Bonjou, bonswa ankò, e se yon plezi pou mwen avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a, e sijè nou gen pou ou jodi a se kisa ki yon bon followers, kisa ki yon followers, kisa li mande pou w swiv yon moun e kijan ou ka swiv yon moun oubyen, yes, yon moun. Yon follower se yon moun ki swiv oswa imite yon lòt. Li ka swiv li pou aprann, pou sipòte oswa paske li renmen sa moun nan ap fè. Nan kontèks espirityèl oubyen nan kontèks sosyal, sou rezo sosyo yo, ou gen follow, ou follow yon moun sou paj li pa rapò avèk sa moun nan fè, pa rapò avèk content moun nan kreye. So, m follow kounye a la nan social media, especially on TikTok, ou just follow moun because gen moun ki just, I would just wanna have 10,000 followers. Men se pa paske m follow pou m konnen content ou yo, oubyen sa w fè. Mwen menm, mwen follow anpil moun pa rapò avèk sa mwen wè w ap fè oubyen sa w ap pwoje a, pwojte sou paj ou. Si w ap fè sa w fè a li enterese, li enteresan avèk sa mwen vle pwojte sou rezo sosyo pa m nan oubyen sou pa m nan, m ap follow. Men, jan m di w la, gen de platfòm ou oblije follow yon moun, se pa paske ou konn content li a non, ou just follow l because gon bagay you wanna reach oubyen gon kote ou bezwen rive, you just follow. So, stil de followers sa, se follow yon moun pou yon bagay ou bezwen. Kòmsi pa just because m bezwen konnen sa w ap fè sou paj ou, oubyen m pral swiv ou sou paj ou. Men gen de moun ou follow, se pou just konnen e pou content li yo, pou sa li di. An, pa egzanp, l ap fò e difisil pou wè m pa follow yon moun ki ap defann fwa levanjil oubyen ki afiche li tankou yon kretyen oubyen ki ap di bagay ke m anvi tande oubyen ke m renmen tande, depi se kretyènte li a li ye, se vi kretyen an, I want to be follow you. Oubyen yon moun ke mwen konnen, oubyen yon zanmi, m ka follow pou just paske nou se yon zanmi. Nan lavi espirityèl la, nou, m panse nou follow Kris pa rapò avèk egzanp li, oubyen obeyi li, oubyen pa rapò avèk jan li ansenye nou pou nou viv, pa rapò avèk sa li mande nou, so nou follow li pa rapò avèk sa nou wè l fè, egzanp li, e nou vle mache nan tras sa, so nou follow Kris. Poukisa nou follow Kris? Nou follow Kris paske li se verite a, nan Jan 14, vèsè 16, vèsè 6. Li se egzanp lanmou ak padon. Nan 1 Jan 4, vèsè 7, vèsè 8, li ban nou lavi etènèl nan Jan 3, vèsè 16, li envite nou swiv li nan Matye 16, vèsè 24. Ou ka li vèsè sa yo pou wè tout sa mwen di w yo. Follow Kris la nan Matye 16, vèsè 24, si yon moun vle swiv mwen, se pou l renonse ak tèt li, pran kwa li chak jou, epi swiv mwen. Nan follow, nan fason sa, se pa, ou pa just di m ap follow sa l fè a, jan m di w la, li become your example, ou follow li pou sa li reprezante e pou sa l fè. So se refè tout sa ou konnen Kris te fè yo, ou just vle fè yo, epi ou vle mache nan dwati, so ou follow Kris. Nan Jan 10, vèsè 27, mouton mwen yo koute vwa mwen, mwen konnen yo, epi yo swiv mwen. Nan 1 Korentyen 11, vèsè premye, swiv egzanp mwen, menm jan mwen menm mwen swiv Kris la. Èske gen bon followers, èske gen move followers? Yes, gen bon followers, gen followers, gen moun ki follow, li fidèl avèk tout sa w fè yo, li swiv ou pou laverite a, li renmen e san enterè, e li ankouraje ou pou sa w fè a. So moun sa, li pa ka tann pou w ap fè yon bagay oubyen li pa ka tann pou l pataje oubyen ankouraje w nan tout sa w fè a, paske sa w fè a li pozitif, l ap follow. Èske gen move followers? Yes, gen move followers. Followers la, se yon moun ki ap met presyon sou ou, ki ap mennen w nan peche, oubyen ki ap swiv ou, k ap fè jalouzi, oubyen k ap detwi sa w fè a, k ap joure moun, tankou yon bann moun sou rezo sosyo yo, yo wè vire tounen because they not Jesus followers, they not follow Christ, so they always talk bad about, that's bad followers. You know, so, pou twonpe, pa twonpe tèt nou, Move konpayi gate bon konpòtman, nan 1 Korentyen 15 vèsè 23. So, pa rapò avèk moun ou follow nan lavi, dirèk san l pa nan rezo sosyo yo, fò w konnen ki moun moun nan ye oubyen kisa moun nan ka pote diferan avèk lavi w oubyen kisa moun nan fè diferan ki ka fè kè w kontan oubyen ki ka fè ranplase vi w. So, sa yo rele sèk ou a. So, ki sèk ou? Èske se yon moun, mwen menm mwen anvi plis sèk ou m se moun ki ap priye plis, k ap pale de levanjil, oubyen ki fokis plis, you know, ki vle disciple, you know, ki vle vin yon disip pou Kris. So, gwoup moun sa, kit li social media, kit li nan dirèkteman, w ap wè se moun sa yo ke mwen mete nan sèk ou m, because se sa m vle fè. Men, lè w pran yon moun, ann pran egzanp, yon moun nan vil, se li bon zanmi w, men se moun ki nan klèb vire tounen oubyen ki ap fè lòt bagay vire tounen. So, moun sa vin antre nan sèk ou, li pral ankouraje w pou al nan pati sa pito. Because vi l ap mennen an, li vle w mennen l tou. E moun sa vin gate konpòtman w e li ka gate amitye w oubyen ka gate moun ou ye a. So, sa fè nan 1 Korentyen 15 vèsè 33, li di, pa twonpe tèt nou, move konpayi gate bon konpòtman. So, follow Christ is a good example, and gen moun tou nan vi a, is okay pou follow yo, men se depan de kisa yo fè and pou kisa y ap fè l. So, e se sa m te pote pou nou. Pa bliye non an se Frè Emmanuel. M mande nou pou kapab follow and share paj sa, because sa n ap fè yo, li bon pou ou, and se sèlman pawòl Bondye n ap pote pou ou. Ankò, non an se Frè Emmanuel Thévenot. Se yon plezi pou n te nan ti dyalòg selon Labib avè w. N ap wè avè w pou yon lòt dyalòg. Thank you.